Bien-aimés mes frères et sœurs, la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nan lè sa, n antre lakay ou, e sou nimewo pa w la 8 29 2 18 61 28. Ebyen, se toujou frè, votre serviteur Louvens Jean, e ki toujou dans la lutte au pied du maître, k ap fè rechèch pou ou, pou pote pou ou avèk anpil pwovizyon, anpil pwisans. Nou konnen m pap janm bliye nou e nou toujou la, nou toujou ansanm e m ap panse avèk nou anpil. Kòman nou ye menm? N anfòm, nou byen? Èske w beni pandan w ap tande m nan? E kòman w te pase jounen an menm, semèn nan? Depi lè w pa t tande m nan, kòman w te ye menm? Ou anfòm? Ebyen n salye w trè fò. Espesyalman nou salye le 5 don ministeriel, le Pè, le Fils, le Sentespri de Dye. N ap salye chak jèn fi, chak jèn gason k ap koute nou. Espesyalman chak zanmi ki p ap bliye pou yo tou pataje e dyo sa, emisyon sa, e sou chak kontak ke yo gen, kèlkeswa moun nan te kretyèn, ke l pa t kretyèn, e kèlkeswa l potko asèpte Kris kòm sovè pèsonèl li, pataje l avè l, pataje l, fè l mache, fè l mache, y ap beni kanmenm. E nou konnen Bondye p ap manke beni w pou sa tou frè m sè m. Ebyen zanmi m nou vin avèk kèlke pwovizyon pou ou k ap rete w byen aswè sa ke w ka beni, ki va retire w kote w ye ki pa bon pou ou an, ke l va mete w kote ke Bondye vle an. Se toujou frè w la Louvensan Jean, w ap koute sou 8 29 2 18 61 28. E konnen m toujou di w konsa, amèn si w vle ekri nou, poze nou kesyon oubyen yon sijeksyon, ou vle pote yon konsèy pou nou, paske nou poko fin konnen, e ou kapab rele nou sou nimewo sa toujou pou kapab dyaloge avèk nou e kèlkeswa sa w gen ka travèse w e nou kapab pataje ansanm avè w selon sa Dye ban nou. Ebyen zanmi m nou vin fon ti pale de lavi sa avè w jan ke l ap mennen e jan ke lavi ap dewoule nan moman. Ebyen nou vin di w kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa sa k ap andire w nan lavi sa pa dekouraje. Premye sa n ap di w pou n avanse avè w, gen de bagay, gen de moun ke Dye chwazi, gen de moun k ap viv sou latè, gen de moun ke Dye vle al nan syèl. Avan ke w antre nan syèl la, gen de egzamen espesyal, gen de lekòl espesyal ke fò Dye pase avè w. Li nesesè fò Dye pase avè w paske si l pa pase avè w la w pap ka vin fò. Yes son verite ki trè fò hein. Fò ke Dye pase avè w ladan. E gen de bagay jan wap mache a, Dye di si l pa pase avè w nan faz sa yo ke w pap ka konprann kiyès ki w. Ou menm jounen jodi an ki tap travay ke ou pèdi travay ou nou vlin di w aswè a pa pèdi espra ke Dye gon lòt travay ki sere pou ou. Ou menm ki gon sèl pitit amèn ke dyab antre nan laviw kel manjel ke yo pranl nan menw kel mouri mwen swete ke m konnen soufrans lan di sevre mwen m vlin diw pa apize lafraw ke Dye pral baw yon lòt pi bon pitit pi bèl pitit toujou. Ou menm ki ap imilye dan la sosyete a menm pwòp legliz ou pa konprann ou yo voyew jete nou swete w pran kouraj. Ou menm kap viv menm fanmi ou pa konprann ou wap travay ou preske e paka reprand aktivite ou paka pap gen kòb ou gon men lave e nou vin diw rete o pye la kwa o pye di mèt e rete dan la pawòl de Dye Dye gen yon mo poul di avèw. E nou vin di w konsa pa dekouraje nan kèlkeswa sa ke w ap andire paske Bondye li menm li toujou la l ap gade w frè m sè m. Paske tout sa w wè ki rive w nan lavi w, se pa pou yon byen, se pou yon trè byen zanmi m, paske Dye li menm ke l toujou la, l ap gade w, l ap pwoteje w nan tout sa w va antrepran. Men. Ou menm ke w wè ki pa gen lajan, ke w bezwen yon goud, gen moun ki gen lajan, y ap gade w, y ap imilye w, y ap ri sou w, ke yo pa vle wè w. Mwen di w pran kouraj zanmi m, demen si Dye ve, e se ou menm Bondye pral itilize pou pataje avèk yo. Ebyen ou gen rezon frè m ak sè m, e pou kapab toujou ret dans la parole de Dieu, pou kapab toujou ret au pied du maître, pou Bondye kapab toujou sèvi avè w. Ou menm k ap malad, k ap mache lopital, ou pa ka jwenn gerizon, e gen moun, menm moun ki di w pa kretyèn, ou pa gen lafwa, e m vin di w pa ba tèt ou pwoblèm frè m sè m. E pou w ka pran yon kouraj, e gen yon dam dans la Bible ki te fè konbe tan malad avèk yon pèt de san, l pa t ka jwenn gerizon. Men aprè tout tan ke l te fè, amèn, e pandan ke Jezi t ap pase, l te nèke touche ke wòb li, l te jwenn gerizon. Anben ou menm frè m sè m, ou bezwen pou touche ke wòb Jezi. Si w wè ke w poko kapab geri, se paske men w poko rive nan ke wòb Jezi. Alò m swete w e touche ke wòb Jezi, sa w ap travèse a l pa anyen pou Jezi pa retire w ladan l. Ou menm ki pa ka jwenn gerizon frè m sè m, òm ki te gen konbyen tan 365 jou kouche devan pisin Betesda, pandan tout malad te devan dlo a, chak zanj lan fin brase dlo a yo jwenn gerizon, men kanta pou nèg sa li menm, li pa t ka jwenn gerizon, se Jezi te oblije di l pran nat li leve mache epi l te tou libere. Sa vle fè m konprann frè m sè m gen de bagay w ap travèse amèn gen moun ki p ap ka ede w ladan men gen de bagay se Bondye menm ki pou delege zanj li pou l vin ba w kouraj. Ebyen frè m sè m ou konnen emisyon nan la li toujou la pou l kapab pote de mo pou ou de Pawòl ki pou ranfòte nanm ou, ki pou mete w nan plas ke Bondye ye a. Nou vin di w pa dekouraje pou kèlkeswa sa ki w ap andire zanmi m nan lavi sa. Byeneme, lavi sa sitèlman frajil, li sitèlman E a wot tansyon, a wot nivo w ap mache zanmi m, si w pa konprann volonte de Dye zanmi m, ou ka pèdi lavi w pou granmesi. Ou menm frè m sè m k ap koute m, e ou menm yon jèn fi ki gen yon fiyanse e ki vin dan lavi w ke l te fin fè w kwè nan li, gade, amèn, ou fin reziye w pou kapab viv avè l, ou remèt li tèt ou, amèn, gen de bagay ke l di w ou pa ta menm vle l, men dèske w vle asèpte l, ou vle obeyi l, ou rann li tout sèvis an pou wè l vini l blaze w, i vire l ale l al pran yon lòt. Pa dekouraje tande Bondye ap baw yon lèt men Bondye gen poul jwenn avèl kanmenm. Ou menm jèn gason kap koutem ki gen yon jèn fi kel fin manje tout lajan kew gen l vire jel ale li vire dol lale l kitew de men nan tèt ke jèn fi ap jourew pa jèn jan koulye a e ou vin paka jwenn yon lòt pou kapab viv mwen diw zanmim pran kouraj ret devan Bondye Bondye gen yon lòt moun kel pral ranplase w e jèn fi sa gen poul wè w Men Bondye gen pou l pale avè l kanmenm. Waw zanmim mwen swete w koute m avèk anpil atansyon kote w ye a zanmim pataje pataje avèk yon lòt zanmi tou ki pral koute nou. Ebyen frè m sè m nou konnen e se emisyon sa l toujou la pou l kapab ranfòte nanm ou e pou kapab toujou beni. Ebyen zanmi m nan e m swete w ret avèk Bondye la e nou pral pase e yon moman tan, kèlke minit, epi aprè nou pral vin avèk yon istwa pou ou k ap remake lavi w, ki pral ba w yon fòs, yon kouraj pou w kapab avanse. Sonje ke m di w gen de bagay nan lavi k ap travèse w, se Bondye menm ki vle l travèse. E nan lavi sa gen kèk egzamen, gen kèk e travay ke Dye fò l pase avè w anvan ke w al nan syèl. Paske gen kèk bagay fò w konnen yo, fò w pase nan lekòl kay Bondye a nan egzamen an pou w kapab rive. Aprè kèlke minit n ap vin a istwa pou ou. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, èske w anfòm, èske w kontan, èske w beni pandan ke w ap tande m? Wi, èske w beni, èske w anfòm? Mwen salye w, m p ap janm bliye salye w. Se toujou frè w la Louvens Jean, yon sèvitè ki toujou dans la lutte au pied du maître ke w ap tande. Pa bliye ke w ap tande nou sou 8 29 2 18 61 28 an. Mwen renmen w anpil nan Jezi e m damou anpil, n ap panse avè w anpil, nou vle pou n al nan syèl ansanm. Ou menm k ap soufri, ki malad, ki pa ka travay, k ap travèse yon dezè, yon difikilte, yon eprèv, mwen vle w di w Bondye p ap kite w kote w ye a, fò w rive Kanaran kanmenm tande. Ebyen zanmi m, nou pral vin pale w de frè Mayson avèk pitit fi l ki rele Adeline. Se 2 moun sa yo ke n pral pale w nan entèvyou aswè a. Frè Mayson, gen yo raple nou, se yon sèvitè, yon sitwayen ki te gen anpil kòb, li te gen anpil biznis, anpil bank, e li te gen anpil pòtinite de ajan lakay li. Men pandan frè Mayson ap viv la, li te gen moun ap travay ansanm avè l, li te gen plizyè sèvant, li gen moun ki pou fè manje, moun ki pou lave, tout bagay. Kay la ap byen mache e li te gen pitit fi l Adeline, sitèlman t ap byen viv, se sou machin l al lekòl, se sou machin ke li sot lekòl, l ap byen viv, e li pa konn sa rele al bò dife, se nan antre, vini, manje, bwè, e si ke yo ta vle, yo pa t ap fè manje, al nan frijidè an, al jwenn pil manje, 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 e moun y ap byen pase, papa! Epi, yon lè, pandan ke frè Mayson sòti lari, epi pandan ke l ap travèse konsa, epi l jwenn yon timoun bò lari a k ap soufri, k ap mande, epi timoun nan vini, l toke machin nan, li di, silvouplè, ou ka fè m kado 10 goud m achte yon bagay pou m manje, paske m grangou anpil, e m santi m pa ka sipòte ankò. Epi la menm, frè Mayson, sèvitè Bondye an, epi l foure men nan pòch, e li ba pit la 20 dola, e li di al manje epi bon bagay ke ou va, grangou sa va sispann pou ou nan vant ou. Waw, m santi m renmen jès sa, e ou menm sèvitè, frè m, sè m k ap koute m, si w ta jwenn yon byeneme oubyen parèt bò kote w yon timoun ki ta di w li grangou, kòman w ap fè? Èske w ap fè reyaksyon sa frè Mayson fè a tou? Ebyen pandan frè Mayson fin ba l manje a, li bay kòb la, epi ti nèg la al manje, epi li santi l nòmal, li vini l ap mache. Men epi frè Mayson avèk pitit li Wadeline yo kontinye ale sou machin nan y ale. Epi tifi a vini l ret tris, l ap panse a sa pit la di a paske l pa konnen sa p rele grangou a, l vini l ap panse. Pandan sè Wadeline, pitit fi frè Mayson, ap panse, epi papa frè Mayson di konsa, pitit fi m, sa w gen, sa w genyen w ap panse konsa? Epi pitit la di, non papa, m ap panse avèk yon bagay, talè m ap ba w repons. Epi frè Mayson di, wi pitit fi m, m ta renmen w di m sa w gen, paske w konnen nou gen kòb, ou pa razè, kèlkeswa sa w bezwen, e nou gen Bondye, e ou pa ka gen pwoblèm, e ki pwoblèm pou gen, di m sa w genyen. Epi pandan pitit la rive lakay li, li di, papa, yon bagay m ap mande w silvouplè, èske w prè pou w kapab ede m? Papa di, kèlkeswa w bezwen, sa w genyen pitit fi m, m la pou m ede w. Epi pitit fi a, m ap poze w yon kesyon, men anvan m poze w kesyon an, m vle pou w di m wi pitit fi m, m ap montre w li e m ap ede w sa ke w di m nan. Pitit la di, O wi papa cheri, epi l ale l fè yon ti bo pou papa l, epi l anbrase li kole avèk papa. Li di, Papi, pandan n te sot lari a, e ti gason an, timoun nan te grangou a, l di yon pawòl, e pawòl la ap manje anndan m, m fè rechèch de li, m poko ka jwenn sa p rele. Kisa p grangou a menm? Montre m grangou, m ta renmen konn grangou, kisa p rele grangou a menm? Epi frè Mayson di, O! Pitit mwen, ou vle konn pèsonaj yo rele w grangou sa? Pèsonaj sa frajil anpil wi pitit mwen. E pitit la di, sè Wadline di, e papa kèlkeswa sa l te a paske m bezwen rekonèt li, fò m rekonèt li silvouplè paske w te di w ap montre m li, fè m konn kisa p rele grangou a. Epi frè Mayson di, ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt poze w, w ap konn sa p rele e grangou a wi, ou men nou mèt ap viv la alèz, m pa gen jou, m pa gen dat, men m ap fè w rekonèt pèsonaj yo rele grangou a. Sè Wadline sitèlman kontan lè papa di l bèl pawòl sa, bèl repons la, l anbrase papa ankò, l bo, li di papa se sa k fè m ap renmen w plis, m ap travay pou m ka fè w kontan demen si Dye ve. Gloire à Jésus! Epi pitit fi an la avèk papa l, y ap viv. Epi papa pase tout sèvant nan lòd, nan kay la lòd, tout moun k ap travay, nou p ap fè manje, nou menm espesyal, m ap ban nou kòb pou n al manje nan lari, men pa fè manje nan kay la pou mwen, pèsòn pa fè manje. Epi m aprann ke yo di premye jou e pase yo pa fè manje lakay la, epi lè pit la vini li pa jwenn manje, li sot lekòl li pa jwenn manje sou tab la, l ay nan e frijidè a l pran manje l manje. Dezyèm jou vini pase l vini l pa jwenn manje e nan salon an ankò sou tab la, e l al nan frijidè a l pran manje l manje. Twazyèm jou vini l pase l pa jwenn manje, gon dènye rès ti manje p te nan frijidè a l pran li manje. Katriyèm jou pase pitit la vini e li vini l pa jwenn manje ni sou tab ni nan frijidè a. E li vire tout bagay, li pa jwenn manje, e l pa gen kòb nan men l, li just li poze l, epi li ret la, l reziye l. Katriyèm jou vini l pase byeneme m k ap koute m yo, e pit la vini l pa jwenn anyen toujou, li ret nan li menm, li reziye l. Senkyèm jou vini l pase l pa jwenn anyen ankò e l ap gade anwo, li santi l ap desann e li reziye l toujou e li ret nan li menm. Sou sizyèm jou dèske e papa li menm li te gentan pase tout sèvant yo lòd pa fè manje e li te menm ba yo vakans pou yo al viv e a fanmi yo, men li te ba yo dwa sou sizyèm jou an pou yo ka sou setyèm jou pou yo vini. Epi la menm pit la santi ke l pa ka sipòte, l pa ka kenbe ankò sou sizyèm jou a, epi l gentan sot lekòl lè l vini, li pa menm ret rad sou li, l chita l ap kòde. Epi la menm l al tann papa l devan baryè a pou papa l parèt pou l kapab esplike papa kòman ke l santi l. Epi la menm byeneme epi machin klaksone epi papa parèt e nèke peze remòt kontwòl li epi baryè an ouvri anpi menm kote al antre anpi l vini l kanpe sou devan tèt machin nan. E menm kote l kanpe devan tèt machin nan epi papa ouvè pòt machin nan li di, Papa m santi m ap mouri avèk yon grangou m grangou m grangou m grangou anpil. Oh! Se yon egzamen frè m! Menm kote l di l grangou anpi papa di aah! Ebyen se sa ki pèsonaj la pitit mwen ki rele grangou a. Wè jan w santi, li di, woy papa, papa, m pa ka sipòte ankò, m santi trip mwen ap koupe. Kouri mennen m manje paske m santi pa gen kote m pase m jwenn manje m pa kapab jwenn. Papa, ban m manje pou m manje paske m santi m pa ka sipòte. Ebyen papa di ou te bezwen konn pèsonaj la, se pèsonaj sa p rele grangou. Lè w moun pitit mwen l di w i grangou l nan nesesite. Fè tout sa p depan de ou pou ba l manje. Se jan w santi w la, se konsa moun nan te ye. E pit la santi l te nan yon dènye dimansyon pou l te mouri. I di, ah! Se konsa yon moun ye lè l grangou? Waww! Papa m pa t konn pèsonaj sa yo te rele grangou a. Ebyen zanmi m, sa te vin yon egzamen pou pitit sa pou l te kapab ede moun, ebyen yo fè n konnen e sèvant sa ki se pitit frè Mayson nan, e li vin kòmanse al lopital al ba moun manje, al nan prizon, e vin mache timoun ki nan lari vin ede timoun paske li vin konn sa k rele grangou an, se la ke l pase pou l te vin konnen, pou l te kapab ede moun. Ebyen se sa k fè m te vini aswè a pou m te di w zanmi m kèlkeswa sa w ap andire a ke Dye li menm li gen yon rezon ki fè ke w pase l pou w kapab vin pi fò demen si Dye ve. Ebyen èske w wè kote Dye te vin pase pou l te kapab fè pitit sa vin itil pèp k ap viv sou latè a, paske se pèp Bondye ke l ye, pa bliye Jezi gen kesyon sa pou l poze nou, nou menm dèzòm, dè fanm de Dye k ap viv sou latè lè n rive nan syèl la, èske lè l te grangou te ba l manje? Èske lè l te nan prizon w t al wè l? Èske lè l te lopital ou t al wè l? E m swete chak sèvant de Dye, chak sèvitè de Dye k ap koute m, prepare w pou kesyon sa yo ke Dye li menm li gen pou l poze w. Gloire à Jésus! Waw! Ebyen frè m sè m se nan egzamen sa ke Dye te vin pase avèk sèvant lan, lè l te vin reyisi. Ebyen ou menm k ap malad Bondye ka geri w. Ou menm k ap soufri amèman ki pa ka travay Bondye ka ba w travay. Ou menm ki grangou pa ka manje Bondye ka ba w manje. Ou menm ki ap viv yon vi amèn degrenn goch Bondye ka vin mete w e on goch on dwat. Ou menm k ap viv yon vi amèn ou santi lavi w prèske fini, m swe di w retire mantalite sa nan ou menm, ke Bondye gen pou l vin fè w anfòm nòmal. Ebyen byeneme mwen frè e sè, a m swete w koute e Dye sa avèk anpil atansyon e travèse l avèk chaken de frè e sè, chak zanmi ke w gen sou kontak ou yo, pa bliye pataje l. Ebyen zanmi m, pa bliye w t ap koute nou se 8 29 2 18 61 28 an sèvitè pa w la e Louvens Jean e ki toujou au pied du maître, au pied de la croix e k ap fè rechèch pou ou de rema e ki pou kapab ranfòte w, ki pou kapab mete w an viktwa. Nou swete w pa pè dyab, pa pè baka, pa pè kèlkeswa ènmi ki vin devan w nan paske Bondye la. Paske l fidèl, i la, i kapab ede w nan tout sa kèlkeswa sa w ap pran. Ebyen zanmi m, nou swete w pa neglije ekri nou, pa neglije rele nou, pale avè nou, paske Dye li menm ke la. Ebyen nou swete w pase bòn sware, bòn moman dan le Senyè. Ke le syèl avè w, ke l sekirite w, ke l pwoteje w. Bondye avè w.